L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur ? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont des persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car il s'élève contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Sòm ke nou sot li pou ou toutalè a, au début, c'est le psaume 27. Sòm 27 la, li genyen pou tit Le triomphe de la foi. Donk, se yon sòm de David, tankou anpil nan nou konnen l deja. Nou pa pral konsidere tout 14 vèsè ki nan sòm sa a. Men nou va konsidere nan meditasyon nou pou midi sa a, les versets 7 à 10. Men an gwo, kite nou di ke nan sòm sa a, salmis lan, asavwa David, li angaje, ebyen, nan prezans Senyè a, twa konvèsasyon ki te pèmèt li fè yon ekilib antre les hauts et les bas de sa vie. Donk, twa konvèsasyon sa yo, se, premyèman, se yon konvèsasyon avèk li menm osijè de yon ansanm de privilèj ke li ap jwi nan Senyè a. Konvèsasyon avèk li menm menm osijè de privilèj ke li menm li jwi nan Senyè a. Se du verset premier au verset 6. E dezyèm konvèsasyon de David nan menm sòm sa, se konvèsasyon ke li menm li gen avèk le Seigneur, avèk l'Éternel des armées, au sujet de son sort, au sujet de ses problèmes, de ses difficultés. Se vèsè 7 a 12 ki pale de sa. E twazyèm konvèsasyon an, se yon konvèsasyon ankò yon fwa avèk li menm, konvèsasyon ki gen rapò avèk pèseverans li nan lafwa ke li plase nan Letènèl dèzame. Se vèsè 13 e vèsè 14, ebyen, ki pale nou de sa. Donk, tankou n te di li, n ap konsidere lè vèsè 7 a 10 pou nou kapab medite a midi sa a. Ebyen, sijè ke nou tire nan pasaj sa yo, 7 a 10, L'Éternel des armées, la référence sûre. L'absolutisme, la référence sûre. Kapab genyen plizyè referans. Yon moun kapab genyen plizyè referans. Paske gen moun ki kwè anpil nan zanmi. Yon bon zanmi ke w genyen, yon ami imen, kapab yon referans pou ou. Yon paran responsab, an nou di l kapab premye referans ou, ou menm kòm etan timoun. Ok, pastè legliz ou, an prensip, yon homme de Dieu, li ta dwe nòmalman yon referans pou fidèl li yo, depandaman de konpòteman li, depandaman de jan li angaje li pou li kapab fè travay Senyè a. Si se yon travay l ap fè selon li menm, li pa kòmsi mete aksan sou sa pawòl Bondye di, kòman li dwe fè travay ke Bondye konfye l la. Donk, li kapab vrèman difisil pou li ta va, ebyen, reprezante oubyen konstitye yon referans pou ses fidèles. Donk, ou kapab gen plizyè referans, men nan tout referans sa yo, gen yonn ki si, a wi, se lòske pi gwo referans ou se Letènèl dèzame. Se lòske pi gran referans ou se Jezikri de Nazarèt. Le psalmiste David, m panse ke ami oditè, anpil nan nou k ap koute m la nan lè sa, se yonn ke nou konnen un peu de vi li. Paske Labib pale anpil de sèvitè sa, de l'homme de Dieu, David, yonn ke Bondye te pran, ebyen, nan yon pozisyon ki te trè trè ba, e li te monte ansanm avèk li, trè trè wo, li te mete l nan yon plas ke, byen si, paran David, David osi pa t espere ke l te kapab rive. Donk, mwen avèk ou, lè nou, ebyen, ap analize, lè nou ap, ebyen, dekòtike istwa lavi sèvitè sa a, donk sa pouse nou pou nou kapab genyen plis konfyans nan Bondye, paske de sa David te ye oparavan, lòske l te nan sen fanmiy li, avèk lòske Bondye vin leve l, donk nou kapab konprann ke se te vrèman inimajinab. C'était inimaginable. Donk se yon sèvitè ki te renmen Bondye anpil, e Bondye te fè pou li de grandes choses. Alò, lòske ou se yon moun ki non sèlman chwazi de Dieu e ki deside pou kapab fè Bondye plezi, ebyen se si ke w ap genyen anpil ènmi. W ap genyen anpil ènmi. Donk, de pa fason ke Bondye te vin pran David e li te vin mete l wa ann Izrayèl, nou konnen ki advèsite ke chwa sa a li te sisite kont David. Men sèvitè Bondye a, sa ki te jwe an favè li, li sonje kote l soti, li sonje ki moun ki mete l nan pozisyon ke l te ye a, ebyen konfyans li, li te plase li antyèman nan sila ki te pran l nan pousyè a, ki leve l byen wo a, ebyen moun sa li pa lòt moun ke Letènèl dèzame. Donk se konsa nan Sòm 27 la, nou kapab konprann vèsè ki vini avan vèsè ke n ap konsidere yo, nou santi ke sèvitè la li t ap eksprime, nou te kapab di asirans li, konfòtabilite li nan Bondye Sovè a, Bondye Senyè a, li menm ki genyen kapasite pou li kapab ede li a tou lè nivo. Li menm dayè ke li te fè anpil eksperyans ansanm avèk li, paske nou konnen David, ebyen, antanke gèrye, wa epi gèrye, donk se te yonn ke Lesenyè te toujou itilize pou kapab bay viktwa a Izrayèl ki te genyen anpil ènmi, anpil nasyon ènmi. E depi kòmanse pa yon Filisten ki rele Golyat, ke nou tout konnen trè byen, ki te soti pou li te defye le peuple de Dieu, la se te sou rèy Saül. Ebyen, nan moman sa, nan epòk sa, gen yon moun ke yo te bezwen ki te pou kanpe, pou reprezante Izrayèl. Donk, menm wa Saül te pè fè sa. Donk, finalman, nou sonje kòman ke le Seigneur te itilize David. E se atravè David ke le Seigneur te leve defi sa pou pèp li an, pèp Izrayèl, kote ke le vaillant Goliath, li te venki pa le petit David. Donk, se yon istwa ke nou tout nou konnen. E jiskaske mond lan fini, toupatou sou latè, kote ke pawòl Bondye ap pwoklame, w ap toujou tande sa. Donk, frè m ak sè m yo, zanmi oditè k ap tande nou nan lè sa a, le psalmiste David te trè, trè konfyan ke tèt li p ap bese devan lènmi, men tèt li ap leve, okontrè, pa rapò a sa ke le Senyè li te konn fè deja atravè li menm, e ènmi nan moman ke li te ekri sòm sa yo, ebyen, te deja tonbe devan l tou, paske Bondye, li pa gen chanjman lakay li, li pa gen onde de variation, il reste et demeure le Dieu fidèle, le Dieu tout-puissant, e nou li sa nan Hébreux chapitre 13, le verset 8, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Apot Jak di li pa gen onde de variation lakay li, li pa gen chanjman lakay li. Donk, nan vèsè 7 la, David konnen ki moun pou l te refere l ansanm avèk li. Pandan ke lame, pil, bann, pakèt ènmi te ap talonnen l, li konnen ki moun pou l te rele. E se konsa nan vèsè sa a, li di, Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Donk sa li montre klè ke salmis lan, otè Sòm 27 la, asavwa David, li konnen egzakteman a ki moun pou l te adrese l pandan bagay yo te parèt trè trè difisil pou li, pandan ke ènmi yo, yo t ap miltipliye menas yo, pandan ke ènmi yo, ebyen, yo te vrèman genyen detèminasyon pou yo te fini avèk sèvitè la. Donk, nou wè nan ka sa a, li pa t kriye. Nou wè nan ka sa a, li pa te di tèt li, bon, tan pou l kite ènmi an tchwe l, mieux vaut que li menm, li pase tèt li a lenfinitif. Non, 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 yon sèvitè Bondye dayè pa kapab rive nan nivo sa a. Men sèvitè la, kisa l te fè? Li te kriye, li te, ebyen, rele nan pye Bondye e li te mande l pou l gen pitye pou li, tanpri, vin ede l, egzose l, paske bagay yo trè, trè difisil pou li. E li di nan vèsè 8 la, Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Antanke sèvitè Bondye, pandan bagay yo parèt gate nan men l, ebyen, kè l di l, li santi ke menm Bondye di nan kè l. Hein? Bondye di nan kè l, Bondye di nan kè David, li santi kè l di l de la part de Dieu, ebyen, rele nan pye m, chèche prezans mwen. Amèn. Donk, se sa. Donk, la face de Dieu, li endike isi la présence de Dieu. Chèche prezans Bondye. Donk, sa, li dwe karakterize fondamantalman le croyant authentique. Se sa ki fè ke li enpòtan antanke sèvitè de Dieu pou nou toujou viv an kominyon avèk le Seigneur. Pou nou toujou rete nan kondisyon ke kè nou kontan, ke bagay yo ale byen, ke bagay yo pa ale byen, nou dwe toujou nan kondisyon pou nou kapab rele Bondye a nenpòt ki moman. Vwala. Pandan ke bagay la mare, Ebyen, David santi nan kè li ke Bondye di, ebyen, rele m, envoke m, chèche prezans mwen. Vwala. Se sa, wi. La référence sûre. Ok? David pa t gen moun ke l te kapab rele ankò, paske lòt moun yo pa t ap vrèman kapab ede l nan sikonstans sa. Paske ènmi an de tay, yo anpil, yo pwisan, yo konn batay. Ok, lè nou sonje le cas des Philistins, pa egzanp, a wi, se te yon pèp gèrye menm, se sa plis yo te konn fè. Batay, yo te konn batay. Men, batay ke yo te konn batay la, lè yo rive devan pèp Bondye a, devan sèvitè Bondye a, donk se garanti ke, ebyen, yo pa ka pa jwenn bouchon yo, paske Dieu n'a jamais abandonné son peuple. Dieu n'a jamais abandonné son peuple. Donk se poutèt sa David wè e l santi nan li se pou li envoke le Seigneur. Donc, ce qui a été fait. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Epi David pa t ezite fè sa, li te envoke le nom de Dieu. Donk jodi a, byen si, nou chak k ap tande m la, nou twouve nou fas a des adversaires ki ta menm parèt pli pwisan, pli fò ke nou. E si nou ta teni kont de peyi nou ki gen yon tradisyon moun pa renmen moun, moun yo vini avèk pwovèb yo, yo di w se depi nan Ginen nèg rayi nèg. Donk mwen panse ke sa ke David t ap andire nan epòk pa l la, nou mye plase antan k Ayisyen pou nou kapab konprann li, pou nou kapab vrèman analize sitiyasyon n nan, e pou nou di tèt nou, nou konnen kisa sa vle di pèsekisyon. Nou menm ki gentan adilt, ki gen matirite, swa ki ap travay avèk tèt li, pa egzanp, ou kapab gen yon antrepriz, se konsa ou kapab travay tou nan yon enstitisyon, epi vwala, ou se yonn, ebyen, ke le Senyè fè gras pou kapab swa dirije enstitisyon an, ou dimwens bay sèvis ou, e sèvis lan li de tay, li de kalite, ou konnen ki jan de advèsite ke sa kapab sisite. Men David li menm, nan moman sa yo, li pa t kouri fè lòt bagay non. Ok, jodi a gen moun pou yo di w pou yo pa genyen sesi, pou yo pa fè sela, malgre yo di yo se sèvitè Bondye, lè yo konnen yo gen ènmi, y al chèche mwayen pou yo kapab mete sou yo. Men atansyon, dè mòn gen mòn. Mete sou ou, sa se kouri lapli, tonbe larivyè. Moun oubyen gwoup moun k ap pèsekite w yo, yo ka pase pi wo. E yon fwa ke yo pase pi wo, yo pa ka pa kwaze avèk ou menm. Dakò? Donk nou panse ke David la, li ban nou yon bèl leson. David ban nou yon trè bon egzanp. Donk c'est un modèle à imiter en ce sens. David, pandan bagay yo mare pou li, li pa t fè ni de ni twa bagay. Kisa l te fè? Li te kriye nan pye Senyè a. Li di, Éternel, aie pitié de moi. Écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi, exauce-moi. E m santi kè m ap di m pou m chèche w. Epi li fè sa, li fè sa. E li fè sa avèk enstans. Donk, ami oditè, tankou m sot di l toutalè a, m pa konnen nan ki sitiyasyon ke w ye. Men se si ke poutèt pozisyon ke Bondye mete w la, ou kapab gen anpil ènmi. Poutèt konstriksyon sa ou fè nan zòn sa, nan katye sa. Poutèt Bondye leve tèt ou, paske fanmi kote w soti se fanmi ki te vrèman an difikilte ekonomik, moun ki pa t gen gwo mwayen, men Bondye itilize w. Li plase w nan yon pozisyon kote ke atravè ou menm, fanmi ou kapab jwenn un peu de respect. Ebyen, sa kapab rive gen moun ki pa kontan. Paske yo te toujou vle wè ke fanmi sa pa gen yon moun ladann. Ebyen, kisa m ap di w? Ou menm ki deja fè lapè avèk Jezikri, ebyen, pa fè tankou anpil lòt moun fè, ki sé tounen yo vè lèzidòl, tounen yo alé antré dans des sectes pernicieuses, swadizan pou al mèt gason sou yo, pou al mèt fanm sou yo. Non, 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 pa aji konsa. Pa aji konsa. Ou bezwen konfyé-w davantaj nan Bondyé. Cherchez davantage la présence de Dieu. Si ou sé on moun ki té konn alé légliz sèlman chak dimanch, tankou jòdi-a mwen sé monè kourant, tout moun nèt anbarasé prèske, ébyen, dans les affaires de la vie. Donk, yo pa dispozé asé de tan pou yo kapab mennen on vi de pèsévérans dans les services, dans la prière. Ébyen, n-ap di-w, lè bagay yo sanblé chanjé sou ou, lè advèsè-a lévé kont ou, lè yo fè òl kont ou, ou pa dwé gadé dèyè, ou pa dwé fè agoch ni adwat, men sé fiksé rega-w davantaj vers le ciel, vers le Seigneur. Ka li menm sèl, ébyen, kapab venir au secours de ou. Sé sa, David di, ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Donk, ou kapab konprann avèk ki asirans ke David l-ap chèché sekou-l bò koté Lesenyè, paske l konnen sé Bondyé é Bondyé sèl ki té kapab édé-l nan sikonstans sa-a. Pa gen lòt. Si ou kwè nan on bagay, bagay-la li pa fyab. Li la pou yon diré ki trè trè kout. Sé trè trè éfémè. On ti kras tan. Gen anpil moun ki pansé ke lefèt ke yo gen kichòy sou yo, bagay sou yo, anyen mal pa kapab rivé yo. É jòdi-a, nou kapab konprann nan péyi nou, moun ki di tèt yo, yo sé bandi, yo tout nèt, yo alé trè lwen. Yo alé trè trè lwen. Y al chèché mété bagay sou yo pou yo kapab fè mal. Men, lè jou ki pa pou yo a rivé, ében, kisa k rivé? Yo tonbé kanmenm. Yo tonbé. Donk, sé pou montré'w ke, sitou lè moun-nan di tèt li sé pou l kapab fè mal, pa gon koté ou kapab alé, pa gon bagay ou kapab genyen sou ou ki ta pou anpéché'w atenn. Sitou lè w ap nouri dè pansé négatif, lè w ap maché fè aksyon, bagay ki négatif. Donk, sé pou tout moun ki ta gen yon entansyon konsa, détwonpé yo. Men nou dwé toujou fè sa ki byen, é pandan w ap fè sa ki byen, menm si ou jwenn difikilté, ében, kité jé'w sou Bondyé, paske sila ki gen kapasité pou kapab défann ou an, sila ki gen kapasité pou kapab édé'w soti nan kèlkeswa sitiyasyon an, li pa lòt moun ke Letènèl dèzame. Pa mété konfyans ou nan yon zanmi. Donk, David, li ban nou egzanp-lan la nan vèsè 10 la. Li di, car mon père et ma mère m'abandonnent. Nou sonjé lòske li té lakay paran li, ki jan de trètman ke yo té ba li. O pwen ke Bondyé fè chwa de li kòm wa. Sé jis a la dènyè minit, wi. Oké? Lè pwofèt-la, sakrifikatè-la, n ap palé de Samyèl, li ensisté pou l di, men èske pa genyen yon lòt ankò? Épi Izayi, papa David, li réponn, gen yon ti piti. Bon, li menm, sé li k ap pran swen mouton yo. Misyé nan rajé. Li nan rajé. Pou paran li, plas li, sé té nan rajé ke l té yé. É poutan, plan Bondyé té genyen pou li, sé té fè li vin prèmyé sitwayen nan péyi-a. Donk, nou kapab konprann, menm si zanmi, menm si paran, kèlkeswa moun-nan ta viré do ba ou, men si ou fè de Letènèl référans si ou, donk sé si ke li menm li va fè kichòy pou ou. Sé si ke li menm li va pran swen ou. Sé si ke li menm li va édé ou. Sa fè m sonjé istwa Danyèl é sé konpayon ki té a Babilòn, an kaptivité a Babilòn. Nou sonjé pa rapò a pozisyon yo kòm étranjé, ébyen, kòman les fils de Babylone, ki t ap travay nan menm espas ansanm avèk yo, te trayi yo. E nou sonje ki kote trayizon sa a te trennen yo. Daniel dans la fosse aux lions, et ses trois compagnons, Shadrach, Meshach et Abednego, dans la fournaise ardente. Mwen pa vini pou m kapab retrase istwa sa ban nou, men nou sonje kòman sa te fini? Ebyen, dan lyon yo, grif lyon yo, pa t genyen okenn pouvwa sou Daniel. De même aussi les flammes de founèz ardant lan pa t genyen pyès otorite sou kò Chadrak, Mechak e Abednego. Letènèl te delivre yo. Donk la ankò, c'est le triomphe de la foi. Donk, mes chers amis, yon moun ki chwazi Bondye, mwen ba w garanti, ou p ap wont. Women 10, vèsè 11. Depi se Bondye ou chwazi fè konfyans, ou p ap genyen pou wont. Donk, se poutèt sa li enpòtan pou ke ou chèche konnen san sès ki sa Bondye vle, ki moun li ye. Epi pou bay tèt ou yon disiplin pou ou fè kè Bondye sa kontan nan tout bagay. Il est vrai que nou se imen, nou gen feblès, men Bondye kite yon pòt ouvè tou, kote ke nou kapab konfese peche nou si nou ta fè yon bagay ki mal devan l. Men à aucun moment de la durée, pa pèsiste nan movèz vwa, pa rete nan sa ki pa bon an. Tounen vin jwenn Bondye, paske se pi gwo referans ke nou genyen. Ebyen, si w ta remake tout bagay prale byen pou ou jodi a, pa di tèt ou, tout bagay ap toujou ale byen. E se pa sèlman an Ayiti, nenpòt kote ou ye, wi, ou bezwen Bondye. Ou bezwen toujou an eta pou ale kote l, lè 4 mayè 14, lè lènmi leve kont ou. Donk, frè m ak sè m yo, zanmi oditè k ap tande nou, annou fè tankou David. Annou di tèt nou, Bondye se tout nou. Pa gen absoliman anyen ki kapab fè n pè. Annou toujou leve vwa nou pou n rele l lè moman difisil yo rive sou chemen nou. Yo pa rive jodi a, y ap rive demen. M pa konnen ki fòm ke y ap pran. Donk, pèsekisyon David la, se te moun ki pa t vle wè l, se te ènmi. Anpil ènmi, anpil ènmi. Men, m pa konnen advèsite pa w la, pèsekisyon pa w la, m pa konnen ki sa l ye. Men, kèlkeswa sa l ta ye a, kèlkeswa la nature de votre adversité, ou du moins de vos adversités, ebyen, le Seigneur, li gen pouvwa, li gen kapasite pou li kapab ba ou viktwa. E lè l fè sa, ou konnen kisa w bezwen fè? Ou bezwen fè tankou David, pou di tèt ou, m ap kenbe la nan lafwa ke m gen nan Bondye sa a. Paske se li menm, e li menm sèl, ebyen, ki te kapab, ki kapab, e k ap kapab toujou ede m nan moman nwa yo, nan moman difisil yo, nan moman ke pèsòn pa kapab ede nou. Donk, sou baz sa a, nou ankouraje w. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Rete nan volonte Bondye. Chèche fè kè Bondye kontan atravè vi w. Pa nouri vye panse. Pa pale vye pawòl avèk bouch ou. Pa fè, pa komèt vye aksyon. Konbat yo. E la parole de Dieu, li di ke, ebyen, si nou vle fè sa, Bondye ban nou mwayen pou n fè l, sitou nou menm ki se pitit Bondye, pèp Bondye. Sentespri ke Bondye ban mwen an, Sentespri ke Bondye ba ou a, li dispoze fòs sifizant nan nou, li mete fòs sa nan nou pou nou kapab konbat tout sa ki mal yo. Se yon fason pou nou kapab pli pre Bondye. E lòske nou pli pre Bondye, nou kapab di tankou David, enben, menm si tout moun ta vire do ban nou, menm si tout moun ta leve kont nou, ebyen, se si ke Papa Bondye ki nan syèl la, l ap toujou pran swen de nou. Donk, sou baz sa a, al reflechi, ami oditè, gade nan ki distans ou ye avèk Bondye. Si ou ta santi ou trè, trè lwen de Dye, ou pa yon moun, ebyen, ki kapab apwoche de Dye, lè bagay la gate nan men w, pou kapab mande l favè l, pou kapab mande l vin ede w, ebyen, ou bezwen pran fèm rezolisyon pou kapab rapwoche w de Dye. Paske tout moun ki pre Bondye, menm si bagay la ta sanble gate, donk se si ke Dye ap fè entèvansyon l. E lè l fè sa, ou konnen kisa w va fè? Ou va ba li glwa. Que le Seigneur vous bénisse. Wi, ami oditè, nou sèten ke ou t ap swiv nou avèk anpil atansyon nan meditasyon nou. E nou sonje tit meditasyon se L'Éternel des armées, la référence sûre. Donk mwen pa konnen ki moun ki referans ou. Souvent on dit que la nature a horreur du vide. Men ofèt, pa gen netralite sur le plan spirituel. Et la Bible dit, nul ne peut servir deux maîtres à la fois. Se oubyen ou pou Bondye, oubyen ou pa pou Bondye. Men m ap ankouraje ou, chwazi Bondye paske se la meilleure référence. Se li menm ki kapab ede w nan tout sitiyasyon. Mentnan moman rive, ami oditè, pou ke nou kapab resevwa ou. E nimewo ke ou kapab rele, tankou ou konnen l deja, se 41 57 76 76, si ou gen telefòn Natcom, e si se Digicel ou genyen, se 39 37 20 21. M ap reprann, 41 57 76 76, 39 37 20 21. N ap tann apèl ou. Ami oditè, bonswa. Bonswa, Radio Odévi. Wi, se Radio Odévi, se kòman ou rele, ki kote ou koute nou? M ap rele Nancy Etienne. Nancy Etienne. Sè Nancy Etienne? Wi. Sè Nancy. M ap koute w depi Pilat. Sè Nancy depi Pilat. Ah, nou salye tout oditè k ap koute ankò yon fwa. Ok, Sè Nancy. Nou kontan pou nou kapab resevwa ou. Fè yon ti bese volim reseptè ki bò kote w. Ou va ede m priye pou pèsekisyon nan dòmi kòm nan zeklè. Pèsekisyon. Nan dòmi kòm nan zeklè. Ah wi. Pa gen pwoblèm. Jezi Kris se remèd pou tout pèsekisyon. Dakò? Nou pral priye pou ou toutalè. Mèsi bokou, Sè Nancy, paske ou te rele. Alo? Wi, alo, se Radio Eau de Vie. Wi, byen, salut. Sè Jean Rony, m ap koute Bwa Dòmsèt. Ok, se Sè Jean Rony. Wi, Bwa Dòmsèt. Bwa Dòmsèt. Wi. Byenveni, Sè Jean Rony, nan emisyon an. Bwa Dòm. Menm rekèt la, wi. Wi, rekèt la, se kisa li ankò? Wi, senti fè mal mwen gen 2 zan pa pu. Se pwoblèm senti ke w genyen. Ok, men n ap ankouraje w, Sè Jean Rony, pou al wè yon medsen, sa ka rive ke ou gen pwoblèm pyè nan ren tou, èske w konprann? Mwen t ale wi, yo te di m te fè yon atak pyè nan ren, m poko gen posiblite pou m tounen ankò. Egzakteman, egzakteman. Antretan, gen yon seri mezi ou kapab pran, bwè anpil dlo, dlo kokoye, mete yon ti sitwon nan dlo kokoye a, m panse l ap kapab ede w annatandan. Dakò, Sè Jean Rony? Dakò, mèsi. Donk, n ap priye pou ou. Fè Bondye konfyans. Mèsi bokou paske w te rele. Alo, bonswa, se Radio Eau de Vie. Alo, bonswa. Ok, bienvenue ma sœur nan emisyon an. Se kòman w rele silvouplè? Sè Ano. Sè? Wi, sè Ano. Sè Ano? Wi. Ok, sè Ano. Ki kote w ap koute nou, sè Ano? Basen Manyan. Basen Manyan. Ok. Poukisa pou n priye pou ou, sè nou? Silvouplè, ou va ede fanmi nan lapriyè, paske se fanmi ki trè byen konplike. E pandan moman sa la, mwen gen yon bèl sè m ki lopital ki gen doulè. Silvouplè, ede l priye pou mwen, frè Roody. Ede madanm ni priye pou mwen, silvouplè, paske li gen doulè la pandan moman. Silvouplè, ede nou priye pou Dye kapab ba li yon kouch nòmal. Se sè Roody, sè Roody. E m ap mande èd de priyè pou yon neve m ki rele Nessa Sentena. Silvouplè, ede l priye pou mwen pou deblokaj. Ok, sè Roody e sè Sentena, se sa? Wi. Trè byen, sè Ano. N ap fè sa toutalè. Bondye beni w, ma sè. Bondye beni w. Trè byen. Wi, alo, se Radio de Vie. Alo? Wi, bonswa, oditè, oditris, kòman ou ye? Bonswa, pastè. Kòman ou ye, ma sè? Kijan w ye? Avèk Jezi, nou trè, trè byen. E pou ou menm? Mon non, sè Dòzena, sè Dòzena. Oh, sè Dòzena, nou kontan. M pa abitye avèk ou. Ok, m ka konprann sa. Men se sè Dòzena. Dakò, sè Dòzena. Oditris. Ok, ok. Radio de Vie. Se yon fèvant oditris de Eau de Vie. M konnen sa, m konnen sa. Ebyen, ke Bondye beni nou. Wi, sè Dòzena. Salye sè Julienne, sè Beauplan, an menm tan, e pou mwen, silvouplè, pou pèsekisyon nan mezon an. Ok, pou pèsekisyon. Ke Bondye kapab beni w, pastè. Mèsi bokou, sè Dòzena. Ok. Mèsi bokou paske w patisipe avèk nou. Bye bye. Bye bye, sè Dòzena. Bye bye. Ciao. Dakò, ciao. Wi, alo? Wi, alo, se Radio de Vie. Bondye beni w. Bondye beni w, ma sè. Kòman ou ye? Mwen byen, ou menm? Vwala, avèk Jezi, nou trè, trè byen. Kòman ou rele e ki kote w ap koute nou? Gonayiv. Ok. Non ou se? Sè Laura. Sè Laura. M ap mande pou nou ede m priye pou sa Bondye fè pou mwen epi pou Bondye ka ede m nan sa m ap sèvi a. Ok. Ede w priye. Alò, ede w di Bondye mèsi. Wi, ede m di Bondye mèsi. Ok, pou sa l fè pou ou. Wi. Ok, sè Laura, n ap fè sa toutalè. Bondye beni w. Dakò. Dakò. Éternel notre Dieu, notre Père en Jésus-Christ. Nan lè sa, Senyè, nou vini devan twòn ou pou nou kapab remèsye ou pou tout byenfè ou anvè nou. Mèsi pou sa ou fè pou Radio Eau de Vie. Mèsi pou sa ou fè pou tout oditè e oditris nou yo ki ap swiv emisyon sa a. Senyè, nan moman sa a, nou vini avèk chak oditè ki rele nan emisyon an, ki gen yon pwoblèm ke yo retwouve yo anfas li. Nou konnen, Senyè, ou se Bondye ki genyen kapasite pou kapab ede tout moun ki mete konfyans yo nan ou. Pa gen pwoblèm ki plis pase w, pa genyen difikilte ke ou pa kapab evakye. Il suffit que nou gen konfyans nan ou. Sèvitè w la, David, li pa t manke ènmi. Men Senyè, pourvu ke konfyans li, tout konfyans li, se nan ou menm e nan ou menm sèl ke l te plase l, ebyen ou pa t janm kite l pran wont. Ou pa t janm kite l esiye okenn echèk devan ènmi l yo. Poutèt non ke ou pote a, ou te toujou ba li viktwa, Senyè. Ou pa yon Bondye ki gen chanjman lakay ou, pa gen onde de variation. Tout sa ou te konn fè dans le passé, ou kapab fè yo jodi a. E w ap toujou kapab fè yo. Paske ou pa gen nan ou onde de variation. Donk, se poutèt sa, Senyè, nou toujou santi nou kontan a chak fwa nou jwenn opòtinite pou nou adrese nou ansanm avèk ou, pou nou kriye nan pye ou. E tankou l di nan Ezayi chapitre 59, ou pa yon Bondye ki gen men l twò kout pou kapab delivre. Ou pa yon Bondye ki gen zòrèy ou ki twò di pou kapab tande nou. Pou pa ta fè sa pou nou, se si e sèlman si, ebyen, nou pa ta nan kondisyon pou kapab beni nou, Senyè. M ap di w mèsi pou chak oditè ki rele nan emisyon an e ki prezante rekèt yo. Dabò, Senyè, mwen pote ba ou nan lè sa a, notre sœur ki ap koute nou du côté de Pilat. Se la sœur Nancy Etienne. Père de gloire, li rele pou l mande pou n ede l priye paske li gen pèsekisyon. Lajounen tankou lannwit, li santi l twouble, li santi l boulvèse. Ènmi yo, ebyen, ap pèsekite li. Senyè, ou menm ki bay viktwa a tout moun ki an detrès, moun ki rele w, moun ki chèche w avèk tout kè yo, ebyen, an fonksyon de fwa ke sèvant sa li menm li genyen, la sè Nancy Etienne, n ap mande w fè entèvansyon pou li, Senyè, a midi sa. Ou konnen kote l ye kounye a. Ou konnen ki pozisyon ke l pran kounye a. Alò, pandan ke n ap priye pou li. Donk, se si ke l ap tande nou. Papa Bondye, n ap mande w entèveni nan dosye l la. E kèlkeswa orijin pèsekisyon sa yo ki deklanche nan kò sèvant ou an, n ap mande w, tanpri souple, Papa, ba li viktwa, ba li viktwa, ba li viktwa, ba li viktwa. Sèvitè w la, li te trè pèsekite, asavwa David, men ou te toujou ba li viktwa a chak fwa. Ebyen, se konsa n ap mande w, tanpri, Senyè, entèveni nan moman sa an favè sè Nancy Etienne. Ba li lapè, ba li lajwa, ba li fòs, Papa Bondye, pou li kapab temwanye tou, pou l di, vwala, men kisa Bondye fè pou li. Paske, Papa Bondye, nou konnen lè nou kriye nan pye w, ebyen, w ap reponn nou, byen si, yon fwa ke se volonte w. E apre ou fin reponn nou, apre ou fin delivre nou, nou pa kapab rete endiferan san ke nou pa di w mèsi. Yon fwa ankò, sè Nancy Etienne nan men w, Père de gloire. N ap tann ke pwochèn fwa li rele pou l patisipe nan emisyon sa yo, pou li kapab di kòman Bondye te tande kri li e kòman Bondye li menm li delivre l. Père de gloire, nou remèt pitit fi w la nan men w e pèmèt aske atravè viktwa sa, pou non w kapab glorifye nan lavi li, pou non w kapab glorifye pa menm sila yo ki pwòch li egalman, ki konnen nan ki sitiyasyon ke l te ye. Senyè, nou vini devan w avèk la sè Jean Rony. Sè Jean Rony, l ap koute nou di kote de Bwa Dòm 7, li nan vil Gonayiv. Nou konnen kò sa a, Senyè, ou gen kontwòl li. Paske depi lè l t ap fòme nan vant manman l, ou te gentan wè l, au dire de David dans le psaume 139. Pa gen kote kò a li menm li gen yon pwoblèm ladan l ke ou pa idantifye. E pa gen pwoblèm ke kò a te kapab genyen ke ou pa kapab rezoud, cher Seigneur. Paske ou se medsen pa ekselans. E notre Sauveur Jésus-Christ, lorsque li te ap egzèse ministè li sur la terre, ebyen pa gen yon tip de maladi ke l pa t geri. Ke maladi a te natirèl, ke l te sirnatirèl. Ebyen nan minit sa, Père de gloire, sèvant ou an l ap pale, li di ke li gen yon pwoblèm o nivo de tay li. Men m konnen, Senyè, men w pa twò kout pou kapab touche l. M ap envite w antre lakay li kounye a. Kote l chita a, kote l ajenouye a, kote l kanpe a, kèlkeswa pozisyon ke l pran, nan minit sa, ba li yon touche pou nou, Senyè. O non de Jezikri de Nazarèt, e pèmèt ke pwoblèm li an, li kapab jwenn solisyon pou li, Senyè. Mwen konte sou ou, ankò yon fwa, touche sè Jean Rony e geri l pou nou, Senyè. Yo kapab ba li sa kòm yon temwanyaj, paske ase souvan gen moun ki konn minimize kèk bagay, e poutan ou menm ou enterese avèk tout ti detay vi nou, Senyè. Pandan ke li menm li kapab bwè dlo kokoye, sèt, jan n te ankouraje l fè sa, men nou konnen gerizon total la, gerizon definitiv lan, se ou menm ki kapab fè l. Fè sa pou sèvant ou, e an retou, Senyè, li va ba ou glwa. Papa Bondye, nou vini devan ou pou sè nou k ap koute nou di kote de Basen Manyan, la sè Ano. Sè Ano mande pou nou kapab priye pou fanmi li ki pèsekite. An menm tan, pou nou priye pou sè Roudy avèk sè Sentena. Senyè, ou wè yo nan moman ke n ap priye la, ou konnen yo. Ou konnen ki tip de pèsekisyon ke yo genyen. Ou konnen kisa k ap travèse yo. Ou konnen kisa ki soti pou kapab retire jwa yo. Ou konnen kisa ki soti pou kapab twouble yo, Senyè Bondye. Ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki gen tout otorite, ou menm ki gen kè sansib la, Pè de glwa. Piske byeneme sè nou li rele pou l mande pou nou priye pou li an se sans, pou nou priye pou fanmi lan, ebyen Senyè, nou sèten ke ou pran nòt e w ap aji pou fanmi sa a ke sè Ano mande pou nou kapab priye pou li. Byeneme sè nou ki a lopital nan moman ke n ap priye a la, chè Senyè, n ap mande w tanpri ou kapab fè entèvansyon pou li e ba li yon kouch nòmal o non de Jezi Kri de Nazarèt. Senyè, antre nan lopital kote li ye kounye a e fè li akouche an byen, menm jan tout lòt sèvant ou yo ki a lopital nan moman sa a pou menm rezon an, n ap mande w tanpri Senyè, ou kapab fè sa. Petèt si l gen timoun deja, ou te fè l pou li deja. Donk se si ke ou pral fè l ankò la, nan yon tan rekò ou pral fè l ankò. E kèlkeswa sa ki ta kanpe kont akouchman sa, nou ranvèse l dans l'abîme dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Men ke prezans ou, ke pwisans ou, li kapab kouvri sèvant lan e pèmèt ke, ebyen, li akouche an byen pou la glwa de Dye. Senyè, sè Dòzina se yon fidèl oditris de Radio Eau de Vie. Mwen gen enpresyon ke bouton radyo li rache sou Eau de Vie. Senyè, nan moman sa a, m ap mande w kapab antoure sè Dòzena, ou kapab ranpli sè Dòzena avèk gras ou, Senyè Bondye, e nan sitiyasyon ke li twouve li, sitiyasyon ke l mande pou n priye pou li, asavwa pèsekisyon, ebyen, tankou n sot di l toutalè a, kèlkeswa fòm pèsekisyon ta pran pou kapab nwi sè Dòzena, nou reklame viktwa pou sè nou o non de Jezi Kri de Nazarèt. Viktwa pou sè Dòzena, Senyè, paske viktwa nou antanke sèvant, sèvitè w, se pou glwa w. Se sa ke nou chante nan 310 fransè a. Notre victoire, c'est ta gloire. Ebyen, nou mande w bay chak moun k ap tande nou la, ki devan yon sitiyasyon ki trè, trè difisil, ki soti pou depase yo, Senyè. Ba yo viktwa. Bay sè nou, sè Dòzena viktwa. E antanke fidèl oditris, nou kwè ke l ap rele nan emisyon an pou li kapab di, vwala, men kisa w fè pou li. E anfen, Senyè, nou vle priye w nan lè sa pou notre bien-aimée sœur Laura. Sè Laura se yon sè ki rekonesant. Li rekonesant paske li rele pou di, pou nou remèsye le Senyè pou li. Mwen pa konnen kisa w te fè pou sè Laura, men se si ke ou sot fè yon bagay tou nèf pou sè Laura. Senyè, li remèsye w, ebyen, pou tout byenfè ou yo nan lavi li. E dabò, pou sa ou sot fè pou li tou resamman. N ap mande w tanpri, Senyè, ou kapab toujou bay sè Laura yon kè ki rekonesan, menm jan tout oditè, oditris k ap tande nou nan lè sa a, fè nou toujou sonje di ou mèsi a chak fwa ke ou fè yon bagay pou nou. Beni sè nou, e tout lòt bagay ke l ta genyen sou wout li, ki ta soti pou panike l, twouble l, etsetera. Menm jan w sot fè sa pou li la, Senyè, ou va fè sa pou li ankò. Fè ke li gen yon fwa ki toujou rete atache a ou menm e a ou menm sèl. Fè ke mòd de vi ke l ap mennen, Senyè Bondye, li kapab yon vi ki fè w plezi nan tout bagay. Yon fason pou ke li kapab toujou di w mèsi a chak fwa ke ou fè yon bagay pou li. Pè, nou priye w pou radyo a, ou va toujou kenbe radyo a an ond, ou va sekirize aparèy yo, ou va beni le vizyonè, pastè Salonique Adolphe, sa famille. Ou va beni egalman metteur en ondes nou, frè Risler, beni fanmi li. Ou va beni, ô Dieu d'amour, notre bien-aimé frère Vilbrun Joseph, avèk tout fanmi li k ap koute nou, byen si, nan lè sa a. Ou konnen bezwen li an tèm de sante. Ou va fè entèvansyon pou li, Senyè. Menm jan ou va vizite, ebyen, fanmi pastè Emilio Jean, Ou va vizite fanmi Elvariste, frè Arsène ak madanm ni, byen si, k ap tande nou nan lè sa a. Ou va touche chak manm legliz kretyèn de l'eau de vie. Sa ki malad, sa gen tout kalte pwoblèm, Senyè, fè entèvansyon pou yo. Paske ou se sous pou konsole tout pitit ou yo. Ebyen, nou pa bezwen absoliman pyès lòt bagay ankò. Paske ou se, alò, tu es le Dieu suffisant. Senyè, va beni tous les membres de l'église chrétienne, Fils de Lumière. Gen sèten nan yo k ap koute nou nan moman sa a, e kèlkeswa difikilte okèl yo ta va fè fas, n ap mande w rann yo viktorye, paske tu es notre bannière. Senyè, ou va beni ankò yon fwa, ebyen, seri emisyon sa yo ki fèt sou radyo a. Ou va beni chak prezantatè, prezantatris de emisyon yo, e fè ke oditè nou yo, yo kapab toujou twouve, ebyen, la bonne provision spirituelle, pou yo kapab nouri nanm yo. Konsa, Pè de glwa, yo va toujou rete avèk konfyans yo plase inikman nan ou menm e nan ou menm sèl. Mèsi pou moman sa a. Mèsi pou tout sa k te fèt atravè emisyon an, Senyè. Nou pral deplase, n ap mande w tanpri, ou va rete avèk oditè nou yo. Ou va akonpanye nou e ou va fè nou pase yon bòn fen de joune sou ta divine pwoteksyon. Ankò yon fwa, mèsi. E mèsi pou tout bagay. Se priyè ke nou adrese avèk ou, Senyè. Pa paske nou se moun ki bon ni ki diy, men nou adrese priyè sa yo o non de Jezikri. À lui seul soit la gloire, la puissance et l'honneur au siècle des siècles. Amen.